Bonjou Guerrier, bonjou e tout oditè oditris Karayib, se yon ti plezi pou nou pale maten an. Guy m la, bonjou Guy, bonjou. Oh Bob ou la! Bonjou Bob. Kòman nou ye frè m? Anfòm e ou menm? Enben n ap kenbe. Enben Guy, peyi a rive leve la an mal makak, donk depatman sid peyi a, sitiyasyon tèt chaje, e nouvèl yo vin jwenn nou, 2 polisye pèdi lavi yo, e nou aprann ke gon machin ki fè aksidan nan blòk Duchiti, donk se yon sitiyasyon tèt chaje, kouman w konprann sa, latwoublay sa a? Wi, maten an trè to, e m gen zanmi m ki te rele m, e de Okay, de Duchiti, de tout kote pou yo te di m ke te gen yon ensidan ki t ap pase Okay. E donk m te tande l sou Radyo Karayib tou. Donk se regretab. E mwen menm m ap voye yon apèl bay tout militè yo, tout moun k ap batay pou demokrasi e pou Ayiti rive kote pou l rive a, n ap voye yon apèl pou n di yo wi, n ap kontinye mande mobilizasyon pou fè respekte akò la. N ap kontinye mande mobilizasyon pou eleksyon fèt, pou gen dezyèm tou ki fèt, pou pwosesis la boukle. Men se nan mobilizasyon jan lalwa mande l. Se nan mach jan lalwa mande l pou nou fòse prezidan an respekte sa l te siyen, respekte akò a. Ou panse gen yon kèlkonk rapò? Bon, se yon peyi de tanzantan ou tande gen pwoblèm, enstabilite, se yon peyi chak fwa ou wè ke pa gen estabilite, pa gen eleksyon, pa gen prezidan eli, pa gen prezidan lejitim, pa gen pouvwa lejitim, ou wè tout moun panse ke yo chèf nan peyi a. Donk, m ta mande otorite yo pou yo pa ankouraje sitiyasyon sa a, pou tout otorite vin ilejitim nan peyi a. Donk yo gen tan toujou, yo la, mesye palmantè yo, nou mande yo prese prese fè kontinye pwosesis elektoral la pou gen yon gouvèneman etabli. Ankò yon fwa, nou regrèt ke sa rive jan l rive nan sid la. Nou ta swete ke lajistis fè travay li, ke lapolis fè travay li, e nou mande ankò yon fwa tout konbatan, tout militè, tout polis, tout moun respekte règ jwèt la, respekte demokrasi a. Ok. Donk, Guy Philippe, m pa konnen si se pasyans nou oubyen monte desann nan lari an, nou wè ke mouvman an kòmanse ap vini avèk des aspects négatifs ki kapab menm konekte avèk vyolans. E manifestasyon avan yè lan, ou konnen menm nou menm nan Karayib la, nou pa epanye. Anpil pen Leta lanse donk direksyon radyo a. Se vre, m t ap gade l e m wè l sou entènèt kote ke yo kraze yon vit Radyo Karayib, se regretab. E m ta swete bagay sa yo pa rive, ke bagay yo pa kontinye rive. Se pa wout sa a k ap sove Ayiti, se pa wout sa a k ap mete n kote n rive a, se nan mobilizasyon, se nan mach pasifik, se nan manifestasyon pasifik, se nan zouti ke konstitisyon an ban n nan men nou pou nou kanpe, pou nou mobilize, pou nou reklame sa pou nou reklame, revandike sa pou nou revandike. E tout sa pèp la ap mande, tout sa m panse k ap fè manifestasyon fèt, ou wè sa k rive nan Radyo Karayib, ou wè sa k ap pase nan rès peyi a, m panse se enstabilite a, se ensètitid la, e se jan ke gouvènman an, moun k ap dirije yo pèdi tout lejitimite. Ou panse nou merite yon tretman parèy? Padon? Ou panse Radyo Televizyon Karayib merite yon parèy tretman? Kisa yo te ka repwoche nou, pa egzanp? Bon, anfèt, ou konnen lè gen manifestasyon toujou gen enfiltrasyon. Ou pa konn kiyès ki enfiltre, ou pa konn ki moun k ap fè dezòd la. Sa pou n ta poze, a kiyès krim nan pwofite? Se kesyon sa pou n ta poze, kiyès ke sa k pase sou Radyo Karayib la bon pou li? Ki ekip, ki sektè? Donk se sa m di w, m ta swete ke lapolis, lajistis fè travay yo e pou wè kijan Radyo Karayib fè rive viktim pou lòt radyo pa vin viktim. Ankò yon fwa Bob, m bay tout, m voye tout senpati m bay staff Radyo Karayib, bay tout oditè yo, tout moun e ankò yon fwa n ap mande moun yo kontinye mobilize, kontinye manifeste, men jan lalwa mande l. Men jan m wè peyi a ap leve an mal makak, kout zam ap chante tribò babò nan lannwit yè swa, nan anpil katye nan peyi a, se gwo kout zam. Èske sa ta vle di ke nou menm nan PHTK, nou pa prè pou rapò komisyon verifikasyon sa a pral remèt lan? Bon, mwen menm, premyèman, m ap di w m pa manm PHTK. M p ap pale kòm manm PHTK, m se manm konsòsyòm, m se kandida konsòsyòm, m ap pale kòm yon sitwayen, kòm yon kandida ki depi 1 an ap fè kanpay, ki bouke, ki fatige, ki mande, mezanmi, otorite yo, kontinye ak pwosesis la, fè sa yo gen pou yo fè a, men di yon ba yon dat, ba yon kalandriye, di kòman, kilè n ap gen dè otorite lejitim nan peyi a. Donk, mwen menm, m pa manm PHTK, m pa kab reponn pou PHTK. Mwen, mwen reponn kòm sitwayen e kòm kandida konsòsyòm. E kòm kandida konsòsyòm, kouman w wè komisyon verifikasyon an ki di l ap travay seryezman, yo gen anpil echantiyon pwosè vèbo ki deja nan men yo, yo pral bay rezilta yo, tout moun ap ret tann, kijan w wè sa ou menm? Bob, mwen di l deja, m pa panse komisyon an ka pot solisyon a pwoblèm nan. Se mesye k an premye yo, si se 10 oubyen 5 premye kandida yo ki pou te antann yo pou jwenn yon jan pou sove peyi a. Paske, kèlkeswa rezilta komisyon an bay la, l ap bay pwoblèm nan peyi a. Ke w di ke se toujou Jude ak Jovenel, lòt kan yo ap di, y ap rele magouy, li pa bon. Ke w ta retire youn, Jude oubyen Jovenel, ankò yon fwa y ap di magouy se bagay politik, bagay patizan. M panse se tèt yo pou yo met ansanm, pou yo jwenn yon fòmil. Yo pa ka, bon se vre gen anpil moun ki di e fòmil 5 kandida nan dezyèm tou a li pa bon, li pa kondisyonèl. Men la n ap viv nan yon kad ki pa kondisyonèl tou. Sa nou gen la a se yon bagay deksepsyon. E pou evite plis pwoblèm, pou evite peyi a tonbe e nan e pa kab gouvène tèt li, nou ta swete ke 5 nèg sa yo, oubyen 10 nèg yo, m pa konnen, met tèt yo ansanm, mesye dam sa yo, pou yo wè kòman yo kab aksepte al ansanm epi sa k pi bon an genyen. Donk, tout pa kab rete sou kòd rèd, fòk yo reziyen yo pou Ayiti, pou peyi a, pou yo antann yo. E 100 fòmil sa, daprè w menm, kèlkeswa rezilta k vin sòti an, ap toujou gen latwoublay? Mwen panse ke rezilta komisyon sa a, dayè komisyon an pa legal, komisyon an pa konstitisyonèl, komisyon an pa t prevwa nan akò a, kèlkeswa rezilta l bay la, li p ap enpozab a okenn moun. Guy Philippe, nou sonje avan dat 7 fevriye an, si mwen pa twonpe mwen, ou te di ke ou menm blòk Jeremi, Sid lan, donk n ap pral rantre an rebelyon kont kèlkeswa pouvwa ki pa konstitisyonèl ki monte an. Kisa n fè deja kòm aksyon pou materyalize deklarasyon sa ke w te fè a? Avan 7 fevriye, m te fè yon deklarasyon kote m te di, Lesid ak Lagrandans p ap aksepte obeyi okenn lòd ilegal ki ap vini de yon gouvèneman ilejitim. Men le 5, 6 fevriye, yo jwenn yon akò ke tout moun te dakò. E akò la te prevwa ap gen yon prezidan pwovizwa k ap òganize eleksyon 24 avril e k ap remèt pouvwa a 14 me. Donk nan kad sa a, tout moun te dakò, tout moun te kontan omwen nan spèk de gè sivil ki te kab vin nan peyi a, nou di men yon ti kote nou wè yon ti limyè nan tinèl la e nou al ladan l. Jodi a, m ta swete ke aktè yo, ke moun k ap pran desizyon yo konprann nan ki sitiyasyon nou ye, konprann nan ki sa nou ye la a, pou yo pran desizyon kil fo a, pou rapidman yo jwenn yon jan pou yo sove l. Ankò yon fwa, kandida Moïse Jean Charles pa ka kanpe sou kòd rèd, kandida Eric Jean Baptiste pa ka kanpe sou kòd rèd, kandida Jovenel Moïse pa ka kanpe sou kòd rèd, kandida Marie Narcisse oubyen Jude Célestin pa gen dwa kanpe sou kòd rèd, paske se Ayiti ki an danje. Se pou yo chita, yo antann yo, yo jwenn yon solisyon. Paske m ba w garanti Bob, se pa komisyon sa a k ap bay solisyon. Donk sa k pase Okay la, la pa gen kenn rapò avèk rebelyon ke nou t ap pale an? Nou pa t janm pale de rebelyon ame. Retande l ankò. W ap wè lè m pale a, mwen di sepandan, men sa k ap fèt. Men si l pa t fèt, nou di ke si n ap fè yon désobéissance à la désobéissance. Se sa mo a te di. Fò nou fè diferans avèk mo yo. E donk, pawòl mwen, yo gen tandans lè m pale, tout moun pran kòmsi se yon chèf de gè, yon chèf militè k ap pale. Non, se yon kandida ki t ap pale, se yon sitwayen ki t ap pale, ki di li menm li pral mande moun mobilize pou fè yon désobéissance à la désobéissance. Guy Philippe, depi Guy Philippe pale, li pale de rebelyon. Donk, ran mwa fou saj Guy, tout moun pa menm bezwen al gade fòm rebelyon an. Yo gentan wè se yon rebelyon ak zam. Bob, tan sa a pase, e m te di l, e depi 22 fevriye, nan otèl Mont Joly, Okap, 2004, mwen te di l m pa bezwen okenn pouvwa a la favè d'un koudeta militè, e m te klè. E m vin Pòtoprens, m depoze lèzam depi 3 mas, lè tout pèp la t ap mande m antre anndan palè. Donk, si m te vle rantre de fòs, menm si m t ap fè on jou, 2 jou, 3 jou, 5 jou, epi n jwe entèlijan pou n wè si n te kab rete toujou, nou te kab fè l. Men nou respekte mo n, nou respekte prensip jwèt la, règ jwèt la. Sou Okay lan, donk, korespondan nou di n ke gen yon lòt sitwayen, apa polisye udmo an ki mouri an, ke yo wè ki mouri avèk yon zam bò kote l, men li di ke l genyen yon rad kaka jako. Se sa. Donk, e answit, machin nan al fè aksidan, jan yo di la, nan zòn Dichiti. Ou menm nan antèn ou genyen, ki kontak ou fè? Èske l pa genyen, se pa de moun ke w okouran, ki ou konnen? M ap raple nou ke gon mesye, gon ekip mesye ki te rantre Akayè, ki te met rad kaka jako, ki te piye, ki te brize. E lè sa a, premye reyaksyon tout moun, se lame. E poutan, jodi a, m panse ke tout moun wè ke se pa militè ki te fè l. Jodi a, gon ensidan ankò ki rive, pa ensidan ki pi mal, gon ensidan ki rive, ann kite lajistis ak lapolis fè ankèt yo, pou yo deside e sa k pase a. Donk, m pa kwè ke tout moun ki mete yon inifòm vèt oliv sou li, oubyen kaka jako sou li, m pa kwè sa fè de li yon militè. Trè byen. Guy Philippe, n ap retounen sou eleksyon yo la, ou menm ou di ke ou pa kwè ke ankenn nan rezilta komisyon sa a pral bay la ap ede rezoud kriz lan. E fòmil sa w panse k ap bon an, ki sa l ye? Paske gen moun ki ap fè plizyè pwopozisyon, a savwa pou ta genyen yon dezyèm tou avèk 5 kandida, genyen ki di ke fòk yo mete kandida ki fè fwod lan deyò nan kous lan e pou bay vrè kandida ki pral nan dezyèm tou yo plas yo. Ou menm, kisa w pwopoze? Mwen panse ke tout kandida ki fè fwod yo, jan gon komisyon, e youn nan komisè yo te di, pa gon kandida ki pa t gen patizan l ki fè fwod. Bon, an jeneral, ou ka jwenn youn. Men la majorite de kandida yo te gen moun pa yo ki t ap plen, ki t ap bay presyon, ki t ap fè jan pou yo fè pou kandida pa yo a pase. La a, se pa chèche n ap chèche kiyès ki antò, kiyès ki pa t fwode. Pou mwen, mwen menm, m panse ke 3 ka fwode. Mwen menm, pou sa m t ap gade, pou sa m te wè k fèt nan Grandans 9 out, m panse gen anpil moun ki fwode nan eleksyon sa a. Men sepandan, pou sove Ayiti, pou sove peyi a, se pou yo bliye sa. Epi yo degaje yo al nan eleksyon. Pa bliye ke Joaquin Balaguer avèk Peña Gomez al nan eleksyon, Peña Gomez te genyen. Men lè Peña Gomez wè peyi a k ap kraze, l aksepte malgre tou pou Joaquin Balaguer te prezidan, malgre se nan fwod li fè, men li mande pou manda l la vin de mwatye. M panse ke nou menm tou Ayisyen, nou kab montre ke nou gran, nou ka jwenn yon jan pou nou sove sitiyasyon. E kisa ki anpeche n, jan w pran egzanp sa a, rive nan nivo sa a, antann nou pou ke peyi an pase avan? Yè yon eleksyon fèt Sendomeng, avan yè, men jodi a gentan gen rezilta eleksyon Sendomeng. M panse n kab fè l tou, n kab travay pou n rive konsa, e yo menm tou, lè yo fè yon bagay ki bon, fò nou rekonèt ke l bon. M panse ke egzanp Peña Gomez la, avèk egzanp Joaquin Balaguer la, se yon bèl egzanp pou nou ta swiv nan sitiyasyon sa a, nan moman sa a. Non, mwen di kisa ki anpeche n swiv li, daprè ou menm? Bon, premyèman, se ego nèg yo. Yon ekip sousou k bò kot nèg yo k ap fè tèt chak grenn kandida sousou k bò kote yo fè yo konnen se yo ki deja prezidan, y ap pase, se yo ki gen plis moun. E dezyèmman, genyen ladan yo ki konnen anfèt ke yo pa ka genyen, yo pa gen moun. Donk se 2 kategori sa ki anpeche ke nèg yo jwenn yon antant. Men m panse pou Ayiti, ankò yon fwa, yo oblije jwenn yon antant. Ankò yon fwa, se pa komisyon sa a ki pral jwenn yon solisyon nan pwoblèm nan. Se tèt ansanm, se chita, se pale e jwenn kòman yo menm, 5 oubyen 10 premye yo, kòman y ap sove larepiblik. Ou pa panse yon konsèy elektoral pèmanan definitivman ta kapab omwen ede nou avèk kalamite sa a, faktori kandida alaprezidans sa yo, kòman ou kapab jere 50 moun, 54 moun ap kouri dèyè yon pòs, 54 moun nan konpetisyon, kèlkeswa jan w vire l ap toujou gen lòbèy, ap toujou gen tèt chaje, men yon konsèy elektoral pèmanan, gen kèk pyès yo t ap sèlman mande kèk grenn nèg, yo t ap tou mete yo sou kote yon fason pou te kapab evite nou pa t tonbe nan migmag sa, pingpong sa Guy Philippe. Bon, m panse ke nèg ki te fè konstitisyon an 1987 la, yo te byen panse. Yo te byen panse, yo te bay peyi a yon bon kondisyon malgre gen yon ekip moun ap di konstitisyon an pa aplikab pou Ayiti. Se pa vre. Se paske yo pa janm mete konstitisyon an an aplikasyon ki fè ke n nan tout pwoblèm sa. Si nèg yo te fè eleksyon dezyèm degre yo, jan pou yo te fè l depi aprè eleksyon prezidan Jean Bertrand Aristide, si n te gen CID yo, nou te gen tout moun yo, nou te gen enstitisyon pou te bay moun pou met an plas konsèy elektoral pèmanan an, nou pa t ap nan pwoblèm sa. Men, chak nèg ki prezidan toujou panse ke l kab met ti konsèy elektoral pa l pou l pase men l pran twa ka eleksyon, tankou sa toujou fèt depi aprè konstitisyon sa a vote a. Mwen, m panse pi gwo sa n kab fè aprè ti bagay sa k ap pase nan peyi a, aprè ti pwoblèm sa yo ke mwen si ke nèg yo ap jwenn yon jan yo chita ansanm pou yo rezoud, ansanm gwo kandida yo. Mwen si ke si nou swiv sa konstitisyon an di, si nou mete an plas konsèy elektoral pèmanan an jan l sipoze, pwoblèm sa yo n ka rezoud li. Jiska prezan la, prezidan Privert deja boule 90 jou nan manda l lan la. Kòman ou wè jesyon pouvwa sa a? Bon, mwen menm m panse ke pouvwa sa a pa t dwe menm pa, nou pa t menm dwe pale de jesyon pouvwa sa a. Pouvwa sa a te gen yon manda klè, yon sèl manda pou l fini avèk pwosesis elektoral la. Donk, pafwa, m konn sezi, m tande nèg yo ap pale de yon seri de gwo pwoblèm ki anfèt pa pwoblèm yo. Se nan ti tan yo te pran an, 3 mwa, yo pa t ap kab rezoud pwoblèm sa yo. Donk, depi la, ou te wè ke nèg yo pa t vle vrèman fè eleksyon, sinon eseye demaske pèp la, e retire pèp la sou gwo pwoblèm, vrè pwoblèm yo, epi yo fè bagay ajennda politik pa yo. Ankò yon fwa, nou di yo, sitiyasyon an kòmanse grav. Sitiyasyon an grav, anfèt. Met tèt yo ansanm, chita, pale, negosye, jwenn yon solisyon. Prezidan Privert, prezidan chanm depite a, Sena de la Repiblik la, kòm li poko gen prezidan, Kou de kasasyon, tout moun nan jistis yo, sitwayen yo, se pou nou met tèt nou ansanm, pou nou mande 10 kandida sa a yo, fòk yo antann yo. E si yo pa vle antann yo, fòk yo pran yon desizyon. Fòk Leta pran yon desizyon pou l di 10 nèg sa yo, bon oke, nou tout di nou pase, al nan yon dezyèm tou. Se yon sitiyasyon deksepsyon li ye. Se pa paske se sa konstitisyon an di non, men kòm nou deja deyò konstitisyon an, men se pou nou kontinye yon sitiyasyon deksepsyon pou nou sove sa k ka sove. Kèlke pa, ki responsablite Joseph Michel Martelly nan tou sa, lè n konnen ke s on akò ant egzekitif lan avèk palman an, e nou aprann nou moun ki te redije akò a, se benefisyè akò a Jocelerme Privert? Bon, se yon bagay ki dwòl lè m konn tande yo di wi, m tande gen patizan mesye Privert k ap di wi, e mesye Privert pa t ap gentan fè eleksyon. Bon, se mesye a k fè akò l. Se li k siyen akò l, se li k benefisye akò l, se li k te di le 24 avril l ap fè eleksyon pou yo mete l sou papye a, se li k te di le 14 me l ap remèt pouvwa a. Jodi a, kòman pou n di ke a la nasyon ke l manti, l te bay manti, l te bay blòf, se pou l te kab pran pouvwa a, men l ap kontinye toujou sou pouvwa a. Se sèl nan yon peyi, yon repiblik bananyè tankou Ayiti, pou wè desòd sa a ta fèt, pou tout sitwayen, pou tout moun kanpe ap gade yon devan konsa. Nan tout sa k ap di yo Guy Philippe, èske w estime gen bagay ki pa di, ki kache, ou panse se te konsa, donk Prezidan Martelly asepte Jocelerme Privert redije yon akò, pwopoze l li, yo chita, yo parafe l. Èske pa t genyen de bagay ki pale antre 2 mesye yo e ki pa respekte e ki finalman jounen jodi an fè phtk e an denmon move akaryat ap pran lari an mèk ou fyèl jounen jodi an avèk grand sipriz sa k ka etone moun menm akò ansyen prezidan yo te siyen avèk prezidan palman Jocelerme Privert? Premyèman, si akò a se egzekitif la ak lejislatif la ki te fè l, m pa kwè ke se nan lejislatif la pou prezidan an te sòti. Paske nèg yo vin jije pati alafwa se yo k ap deside, se yo ki pral prezidan, epi yo vote youn nan tèt yo, ki fè ke aktyèlman peyi a dirije se lejislatif la. Pouvwa lejislatif la li gen kontwòl peyi a. Li gen ni egzekitif la nan men l, epi li gen lejislatif la. E yo mete pouvwa jidisyè la deyò nèt. M panse ke nan espri akò a, nèg yo te bliye, lè y ap ekri akò a, ap redije akò a, yo te bliye pou yo te mande pou prezidan Martelly pa t voye kandida e pou palman pa t voye kandida ki sot anndan yo. Se te yon gwo pwoblèm, se te yon gwo erè, yon gwo fot ke jodi a peyi a ap peye. Donk, menm jan gen moun k ap kritike prezidan Privert ki te redije, siyen e ki benefisye akò lan, men gen moun tou ki di yo p ap janm padone prezidan Michel Martelly ki pase 5 an san l pa fè eleksyon. Antouka, mwen te di l deja, mwen te di tout moun antò nan sa k pase a, m te di palman an, pa palman an te antò, paske palman an li menm, pandan tout tan yo te la, nèg ki te la anvan sou prezidan Martelly a, youn pa t janm bay presyon reyèl, e fè presyon pou yo fè a pou prezidan Martelly te arive fè eleksyon depi 2012, jan l ta sipoze fè l. Okenn moun pa t di anyen. Palmantè yo pa t di anyen lè prezidan Préval pran yon konstitisyon. Li amande l an franse, li pa amande l an kreyòl, e l kite yon vid kote men rive nan yon sitiyasyon kote lalwa pa t panse ke sitiyasyon an te kab parèt ditou. Se yon konstitisyon amande ki fèt alavavit pou fè prezidan Préval plezi, paske l panse l te kab met men sou ansanm pouvwa a. E m panse ke pèp la li menm tou, li te twò toleran, li te dwe di nèg yo, mesye, se bon pouvwa yo ban nou, men se pèp la ki ban n pouvwa, pèp la mande eleksyon. Donk se sa, tout moun te fè peche. M pa vin la pou m dedwane prezidan Martelly oubyen pou m dedwane prezidan Préval e kondane prezidan Privert. Mwen vin la pou m di verite a. Verite a se ke tout moun peche. Prezidan Martelly peche, prezidan Privert peche, prezidan Préval peche, ki fèt lage nou nan twou sa a ke nou ye jodi a. Ankò yon fwa, se lidè yo ki pou depase tèt yo, se kandida yo, ansanm kandida, 10 premye kandida yo, e si nou kab di l konsa, m pa konnen, oubyen 5 premye kandida yo, pou yo aksepte si se yon bagay, pou yo aksepte, mezanmi, moun ki genyen an genyen. Paske ankò yon fwa, ou mèt tande y ap pale de komisyon, ou mèt tande lajan ap depanse, ou mèt tande tout bagay ap depanse, komisyon p ap bay okenn solisyon k p ap vin kreye plis pwoblèm nan peyi a. Guy Philippe, ou fè esperyans nan geriya, ou fè esperyans nan lit ame. Di nou non, kiyès nan sektè sa yo ki ka benefisye de mouvman skonbrit peyi a leve Okay e anpil nan katye yo, moun yo siyale nou gwo kout zam t ap chante yè swa. Nou gen yon pwovizwa anpil moun di ki vle yon ralonj e nou gen yon phtk ki ap mande eleksyon rapido presto, yo gen kandida yo ki bouke, ki fatige, yo bezwen al mete sou pouvwa lan. Ant 2 sektè sa yo, kiyès ou wè ki kapab benefisye de mouvman latwoublay ki gen nan peyi a? Bon, lè yon mouvman konsa ap fèt, bagay geriya sa ap fèt jan w di l la, li fèt nan plizyè peyi, li fèt o Pewou, li fèt Kolonbi, li fèt anpil kote, se toujou peyi a k pèdi. Kiyès k ap benefisye a pa gen moun ki konnen. Jounen li ka tonbe nan men nenpòt grenn 5 e kraze peyi a pi rèd. Se sa k fè nou p ap bouke lanse apèl la. Mezanmi Bob, laprès, nou mande laprès pou fon, pou pale ak nèg yo, pou fè yon seri de emisyon, pou eseye fè nèg yo pran konsyans. Kòman w konprann 14 me rive? On prezidan eli te dwe monte sou pouvwa a. 14 me, ni lachanm, ni depite, ni sena, ni prezidan, okenn moun pa di pèp la anyen. Okenn moun pa di pèp la anyen. Lè yo siyen yon bagay, nwa sur blan, yo di ke le 14 me pouvwa a ap nan men yon prezidan eli. Men fòk gen yon ti respè pou popilasyon an, fòk gen yon ti respè pou pèp la, fòk gen yon ti respè pou moun ki te soti al vote yo. Pou, mezanmi, nou kab bay peyi a yon chans. Ankò yon fwa, 10 premye yo, 10 premye yo, solisyon e nan men yo li ye. Anvan 7 fevriye m te di, e se tout moun wè, jodi a m gen rezon, se Jude Celestin ak Jovenel Moïse ki t ap kraze peyi a paske yo pa t vle gen yon antant. M te ba yo menm egzanp Afganistan. M te di poukisa yo pa fè tankou Afganistan pou Jude ak Jovenel jwenn yon antant, kèlkeswa sa k prezidan an l ap dirije ak lòt la. Yo pa jwenn li. Jodi a ankò yon fwa, aktè yo plis, aktè yo met tèt nou ansanm pou n jwenn yon solisyon. Se yo menm sèlman ki ka jwenn yon solisyon pou fè peyi a retounen nan kalm li, nan trankilite l. Daprè w menm, mouvman Okay lan s on siy avan kouwè, s on mouvman pòtè de mesaj, li gen yon mesaj ke l vle bay? Bon, ou byen di l, ou di nan plizyè katye, m pa konnen si nan kapital la, si nan lòt depatman, ou di nan plizyè katye, te gen tire, te gen bagay. Donk s on sitiyasyon k ap dejenere. Lè l kòmanse dejenere, si w pa gentan fè bagay pou frennen l rapid, ou pa konn kote l ap rive. Se tankou kansè l ye. Donk mezanmi ankò yon fwa, e jodi a desizyon se nan men prezidan Privert, nan men palman ayisyen an, nan men aktè yo, kandida yo, tout gwo kandida yo, moun ki te gran kandida yo, 10 premye yo, antann nou, jwenn yon solisyon. Paske komisyon an ankò yon fwa, li p ap bay ankenn solisyon ki p ap bay pwoblèm nan peyi a. Dènyèman m ap tande Manmi Prela ki di ke Souvan konn gon ti granmoun depestab nan yon zòn, epi 6 lòt ti granmoun met tèt yo ansanm pou yo manje yon sèl ti granmoun depestab. Sa k rive la a, di nou non, èske ou menm kòm yon nèg ki patisipe nan anpil mouvman geriya nan peyi Dayiti, Gen moun ki ta anvi makònen l, konekte l, anvlimen l ak ou. E sitou l fin fèt Okay, yo tande machin al fè aksidan Dichiti, yo jwenn zam, etsetera. Pou disipe lè nwaj Guy Philippe, m konnen w s on nèg ou toujou angaje w, ou pa janm nan voye wòch kache men. Lè w pran yon mouvman ou pran l, Èske w ap patènize mouvman sa a oubyen w ap demaske w de li, ou pa rekonèt li, oubyen se yon mouvman pitit san papa? Mwen menm mwen di l, mwen sot di l okenn Ayisyen, okenn patriyòt pa ta ka aksepte mouvman an sou fòm l ap fèt la, jan l ap fèt la. Mwen di ke tout moun an tò. Mwen di ke se moun, se aktè politik yo ki mete peyi a nan sitiyasyon sa. E mwen fè yon apèl ankò yon fwa a tout moun pou yo kalme yo, pou se vwa demokratik la yo pran, manifestasyon pasifik, mobilizasyon pou yo fòse ke nèg yo rantre nan lojik konstitisyonèl la, pou yo fòse ke nèg yo fin fè eleksyon an jan pou l fèt la. Donk se sa k fè m di l. Donk, mwen m pa vin dyabolize ni prezidan Privert, ni moun ki kont prezidan Privert, m pa vin dyabolize ni lame, ni pa lame, mwen vin di yo Ayiti se pou nou tout, se chita ansanm, se pale ansanm pou nou jwenn yon solisyon. Nou tout pa kab pran pòz nou pi malen, nou pi malen. Tout moun pa pi malen, nou tout pa ta ka pi malen. E nou tout pa bouki tou. Se antann pou n antann nou. Ti malis ak bouki a fò l fini. Se antann pou n antann nou pou nou jwenn yon solisyon pou peyi a. Guy, ou pa reponn kesyon an. Donk, sa k pase Okay lan, Guy Philippe pa gen anyen pou l wè avè l ou non? Ni de prè ni de lwen. M pa gen anyen pou mwen ak sa, e mwen menm se vwa demokratik la m chwazi pou m pran pouvwa m, se sa k fè m al nan eleksyon, sa k fè m mande pèp mwen vote m, men jan Bob se di l la, se vre se pa jodi a la, depi 2000 nou toujou ap endekse, nou toujou anvi elimine m, men m toujou dwat, m toujou kòrèk e m toujou pran direksyon lalwa, jan lalwa di l la. Sa k te fèt an 2003, 2004 la, se te yon ensireksyon popilè ke tout moun nan pil sektè te patisipe, e mwen menm tou m te patisipe. Ke w pa regrèt. Donk, jodi a la, ni de prè ni de lwen, nou p ap ansanm avèk okenn mouvman radikal. Nan 2004 la, m di w pa regrèt li. Non. An 2004, m pa regrèt paske ke moun vle l ke pa vle l, Aristide se te yon diktatè e yo te oblije frennen diktatè a. Pèp la soti, li frennen diktatè a. Jodi a la, ke Lavalas fache pou sa m di, ke yo pa fache pou sa m di, se yon verite. Aristide se li ki te palman an, se li ki te lajistis, se li ki te komisè gouvènman, se li ki te tout, se li ki te majistra. Yon nèg akapare tout pouvwa l, se nòmal pou te gen yon ralbòl pou popilasyon an te kanpe pou l di non, manifestasyon pa t kab fèt, yo kraze pye rektè, yo vòlè tout kòb nan kooperativ, sitiyasyon pa t kab kenbe, ki fè ke tout sitwayen konsyan te kanpe. E si nèg ak zam konprann yo kapab maske yo anba inifòm kaka jako, ap pran vye zam wouye, lè sa k tonbe a la m wè yon gwo gwo fizi pensil bò kote li, nèg kaka jako a, èske Guy Philippe ap kwaze bra l ap gade nèg y ap fè dezòd konsa l p ap bay yon kout men? Men se sa k fè, mwen lanse yon apèl bay tout moun, o kalm, bay tout militè, patizan militè, patizan PHTK, patizan Lavalas, patizan prezidan Privè, mwen di yo kalme yo. Peyi a e pa sa l bezwen, peyi a se eleksyon pou vin fèt, e sèl moun ki kab jwenn solisyon an jodi a la, li pa menm sèlman prezidan Privè, li pa menm, li deja p ap komisyon an, se kandida yo, 10 premye kandida yo, mesye, chita, sove peyi a. Se sa k pou yo fè, se solisyon an. Guy fè yon pwopozisyon 5. Pwopozisyon sa a fè le tour du monde e menm ansyen anbasadè ameriken Kenneth Merten t ap reflechi sou li nan mikwo konfrè nou yo nan Vwadlamerik. Di nou non, èske w pran sant yon van k ap boula w sou peyi a nan jan y ap prepare pou al bay rapò k ap sòti nan verifikasyon an, si yo ekate pwopozisyon 5 lan? Si wi, Kiyès k ap gayan, kiyès k ap gran pèdan? Kèlkeswa sitiyasyon, solisyon ke komisyon verifikasyon an pral bay, ankò yon fwa, Bob, w a di m te di w sa, l ap bay peyi a pwoblèm. Ke w ekate youn, ou pa ekate lòt, ou ekate tou de, oubyen w pran de de nouvo, l ap bay pwoblèm. Se pa pwoblèm nou vle. M pa kwè okenn moun vle pwoblèm pou peyi a. Se sa k fè m mande, tankou jan Balaguer avèk Peña Gómez te fè Repiblik Dominikèn, tankou jan Juan avèk Paz te fè l Bolivi, an nou fè l tou ann Ayiti, nou kab fè l. An n chita, an n jwenn yon solisyon. Poukisa Guy Philippe kandida o Sena? Bon, paske m panse ke peyi m bezwen m, depatman m bezwen m, m ap mandate pa pèp Grandans, men m ap senatè de la Repiblik, sa vle di kèlkeswa kote pwoblèm nan ye nan peyi a, Mwen menm m ap la pou m fè sa jan lalwa, nan kad lalwa mande l, m ap toujou la. Ke l pase Wanament, ke l pase Lenbe, ke l pase Iwa, m ap toujou la kèlkeswa kote l ye nan peyi a. Donk m panse se pou sa m bezwen ale, m panse peyi a bezwen moun ki pou kanpe, ki pou pale, ki pou defann sa pou l defann. M panse peyi a bezwen palmantè ki ka kanpe e di lè sèl verite jan pou l di l la. M panse ke m gen plas mwen. Se pou sa m ale pou m ede peyi m, pou m ede depatman m. Mèsi anpil, Guy Philippe. Alo? Wi, mèsi anpil. Enben, nou remèsye w, Guy. Nou swete w pase yon bòn semèn. Mèsi, Bob. E donk, kenbe la. E mesye Dieuseul, mèsi. Mèsi anpil, Guy. Dakò, bòn jounen.